Kèt! Mesye, nèg sa pa janm alè non, man. Dat misye di m l ap vin la, man. E, solèy sa tèlman cho la, man, anfen, man. Damn! Wow! Oh. Gade, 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 gade. Sa m wè, nèg sa. Yo, ou pa janm alè, man. Ah, monchè, ou fucked up, man. Sa k gen la, baz? Sa k gen la, papa? Ou konnen konsa m ye, baz, monchè. Monchè, dat devan menm sou la, papa. Man, men, gon bagay ki bon bagay m fè. Ou konnen Ozetazini, baz, ou oblije obeyi a papa, man. Fò te kè granmoun nan tou, papa, ou oblije, man. Ou pran m pa fò menm. Ki bon, n ap fè grimas. Ah, men kote w kontre chòf sa, ou pran bagay sa, ou m la tou. Ou mèt sere non, papa. Sa k regle menm, papa? Sa k regle, sa k regle? Move lavi menm. Monchè, nèg sa pa ban m poto sa ankò. Ou fè m kanpe la pi mal ke yon fanm. Bon, m di w, depi nou pran yon lòt randevou ankò, mwen k ap tann ou pito. Ou wè m di w a non? Monchè, palan de sa menm, kòman bagay yo ye menm? Kòman ou ye a lekòl la, tout bagay sa yo? Tout bagay ap pase an bon. N ap frape, ou konprann sa m di w la. Dayè nèg nan dezyèm ane medsin nan la, so. N ap avanse. W ap frape wi. M ap frape trè di. Nèg krazèt la w ap frape wi. M ap frape. Men baz, ou konnen mwen m pa ka kanpe ankò. Monchè, e sa va. N ap fè yon ti chita la. Oblije, baz. Oh! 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 Oh, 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 tòg la. Ti mesye, sa k ap fèt la? Sa k gen, papa? Ou m pa fè espò, men ou chèch w ap fè espò. Ou konnen, depi nèg kòmanse gen lajan. Yo, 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 gade, gade. Bon, m fè yon ti chèch. Depi nèg kòmanse gen lajan, fò m fè espò. Yo fen ankò, moutre kamera. Ah, monchè, m toujou ap pi. Bon, sa k regle menm, mesye? Bon, kote w renmen m ban m nan peyi sa la? Ah, monchè, ou konnen menm. Se la m ta kontan avè w. Nèg pa gen tan menm, biznis la pran tan tout nèg. E konsa, depi nèg ap fè kòb, papa, ou pa ka wè yo non, baz. Biznis nan Miami, e sa k fè mwen. E pa sa, ou konnen, fò jere tout bagay menm. Ou konprann, fò jere, fò toujou tcheke biznis la, ou konprann. Se sa, se sa. Lajan k ap fèt, bwas k ap fèt. Mesye, pa manti, mesye. Kòb w ap fè a bon, papa. Bon, bon, depi w nan peyi isit, papa, depi w pa gen biznis, Se sèl bagay, mesye, peyi isit, depi w pa konn kòman pou fè kòb, ou pa ka anyen. Bon, mwen, m sot anba manman m, baz. M sot anba manman m, se bras m ap chache menm jan a misye. Mwen wè misye ap byen pase. Misye ap byen pase, e spò sèlman m fè, wi. Monchè, mesye. E mwen pou ta fè spò, m pa ka fè spò. Mesye, mesye, pandan n ap pale, mesye, m gon pise k ap pete m la, mesye. M al lage l, tande, manman. Se pa m pa gen pipi, non, mesye. Se pa m pa gen pipi, vre, non. Abi, al degaje w non, papa. N ap tann ou, n ap tann ou. Monchè, m ap vini, mesye. M pa jete, m pa jete, m pa jete. Non, m pa jete. L ap pise son. Yo, an palan de sa menm, sa k regle menm? Ah, monchè, nou menm la, nou menm la, baz. Pa gen anyen serye menm. Ban m di w m bezwen sot anba mòde sa. Monchè, ann kite lapriyè, ann pran kantik, papa. Ou konnen bagay biznis sa vin pran tan nèg nèt. Ah, yo di m e ou k ap jere lari a. Mwen menm twòp wi, mwen a biznis ou a, papa. M bezwen djòb, papa. M bezwen, m chita twòp, menn. M chita twòp. Pafwa, pafwa, fò bon m tchèk nan biznis la, menn. Nou lage m nèt, mesye. Nou lage m nèt. Pa gen vi non, papa. Isi, si w pa ba yon bagay pou fè lajan, menn, ou pa gen anyen ou ka reprann non, menn. Ou k ap byen pase nan moman, Tògens. Pa ben di w konbyen fanm ou gen nan lari sa, menn. Bon, mwen, m pa gen fanm. Bon, kounye a, ou tande m di w kòman w ap jere street la. Sa vle di, bagay biznis sa menn fè m pa gen tan menm non papa pou jan de bagay sa yo. Ah monchè, bon m di w m bezwen youn la. Monchè kenbe la non papa. Monchè, an palan de sa papa, gade de bèl ti grenn k ap vin anba la. Ah, baz, ann al pran chans nou nou menm. Ah, monchè, ou konnen prens al pipi menm, fò m tann misye. Ah, mwen patnè, m pral pran chans mwen, m ap vini, m ap vini, m ap vini. Bon, papa, m ap tann misye menm. Hey, medam. Bonswa. Bon, sa fè lontan m toujou wè nou ap kouri nan pak la la. Nou pa rete twò lwen? Non, nou pa rete twò lwen non. Tou nan kwen an la, sa fè toutan ou toujou wè nou. Se trè byen sa. M byen kontan sa. Bon, non pa m se Torgens, mwen menm m se yon antreprenè, m se yon biznisman, e biznis mwen pa twò lwen, e m toujou nan pak la la, m toujou vin la, m toujou ap fè ti kouri, m toujou ap enjoy mwen. Sa w di w gen ankò? Ou gen biznis? Ki biznis? Non, fò m mande w ki biznis ou genyen, paske gen plizyè biznis nan lari a, gen biznis vòlè, gen gwo tèt moun nan lari a, gen biznis. M bezwen konnen ki biznis, paske jan m wè w ye la, ti bwa pye w tou chèch, ti figi w tou blanch, ou fè fò di se yon moun ki fè nenpòt 30 jou nan koma, kounye a m tande w gen biznis. Non. Ey, kanpe w menm. Men fò w tande. Depi nou wè fanm nan lari kounye a ou gen odas, paske ou wè mwen ansanm avèk zanmi m nan la ou bezwen pale ansanm avèk nou, ou te gentan bòs, ou te gentan gen biznis. Tande. Biznis. Tande. Ban m di w yon bagay. E pa paske li vin devan w li di w li se biznismèn nan pou w ap di tout bagay sa. Ou ka eseye konprann li. Ou wè li, ou pa konnen l. Ou pa ka gade l sou aparans. Fò w eseye konprann bagay yo. Menm li ka bouke tou li gen biznis. Men fò w konprann li. E pa fasil pou w ap gade li, pou w ap di li chèch, li this, li that. Fò w ka tande l. Kijan yon moun gen biznis pou ou menm? Ok! Ou ka just tande li. Si moun nan te gen yon biznis, li t ap vin la, li t ap gen yon mayo Jordan sou li menm si e espò l ap fè, li t ap gen yon bèl ti short Nike sou li, epi li t ap gen yon bagay serye nan. Ou pa wè nèg la? E sa w ap gade? Se nimewo telefòn nou n bezwen. Yo te mèt t ap fè dishwasher nan restoran, yo te mèt t ap bale devan pòt kay moun, y ap babysit pitit moun pou 5 dola, 10 dola, depi yo wè yon fanm, yo gen foli. Kite m ou menm. Gade m byen pou wè. Lage m ou menm. Gade m byen pou wè. Gade m, gade m de la tèt o pye. Ban m vire devan lan pou wè. Pou wè yon fanm tankou m menm nan rèv ou si w t ap ka genyen. Se figi ti nèg la. Ann ale tande ou menm, m gen travay pou m fè. Eseye tande l. Nèg la gate sanm. Ok, just tande l. W ap pale ou vin mande nimewo telefòn, ok m gentan wè ki jan de moun ou ye, ki jan w ye. M gentan wè nan ki sitiyasyon w ap viv. Vin dwat pou si n ap ba w l, nou t ap ba ou l. Ou pa t bezwen di w gen biznis. Ann ale w menm! Ann ale! Piga demen se vo regrèt. You know what? Ni ou menm, ni biznisman pye chèch ou a, m gen bèlè travay pou m al fè Denza. Rete ansanm avèk nèg ou a, wa jwenn mwen lakay. Ok. M vrèman sorry. Mwen menm, m tèlman sezi. Ou ka gade byen. Menm ki pye m pa konnen pou m leve menm. Tèlman m sezi. Tèlman tifi a kase met nan men m wi. Bon. Ou konnen le pli souvan moun toujou gade moun sou aparans. Yo toujou gade jan moun nan kanpe, fason moun nan ye. But, sa pa pote m byen ditou fason m pale avè w, but men m vrèman padone l pou sa. Bon, ou konnen mwen menm, m vrèman renmen fason ou reyaji an, paske ou pa fè menm jan avè l. So, m gen yon ti kesyon pou ou, w ap travay? No. Ou p ap travay? No, m just fill aplikasyon plizyè kote, but yo di y ap rele m, yo pa janm rele m, m pa janm tande, m pa janm jwenn apèl yo. Ebyen ok, sa pa yon pwoblèm. So, m ap ba ou nimewo m, ou kapab rele m pita, oubyen ou kapab ban m yon tèks mesaj, epi m ap aranje tout bagay pou ou. Ok. Ou kapab rele m sou nimewo sa, oubyen ou kapab ekri m, e pita vè 4 è. 4 è, 5 è yo, w ap jwenn mwen. E ou kapab ekri m oubyen ou rele m, epi m ap fè w jwenn yon plas kote nan travay mwen an, ok? Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, mèsi anpil. Dakò. E kenbe konsa, pa janm derespekte moun, ok? Dakò, mèsi. Ok, mèsi. Kisa? Veda? Kòman w ye pitit dat m pa wè w? Depi lè w fin kite m nan pwoblèm m pa janm ka jwenn. Gade yon zen se sa w ap regle madanm. Gad jan fi a bèl. M fenk jwenn yon ti travay la pitit. Depi kilè bon jwenn travay pitit ou konnen kijan m ap chache travay epi w pa rele m. Ann chita. Pito m chita vre paske fò banm detay, gen detay pou banm la pitit. Wap bwè anyen pitit? Ah pitit, pa okipe w de bagay pou m bwè, bagay serye m vin regle la madanm. Wouch pitit. Di m non sa w fè? Depi lè w fin ale a m ap rele w m pa janm jwenn ou, sa telefòn ou gen? Pitit, bagay yo tèlman tèrib pou mwen, ou konn tande tèrib? Menm telefòn mwen koupe m pa ka peye l, m pa bezwen di w. Ou sonje moun nan m te toujou konn ap pale w de li a. M ap plede rele l pitit m pa janm ka jwenn li. Bil moute bil sou bil lakay mwen pitit. Kounye a se travay m ap chèche nan tout peyi a m ap chèche travay m pa ka jwenn. Se yon ti dam ki rete anba lakay la. And then ti dam nan. kote l ap travay la, li pa konnen si y ap pran moun, but li ban m adrès la kanmenm, li di m vin tcheke pou m wè petèt si m pale ansanm avèk bòs lan, li ka pran pitit sa. Pitit bagay yo rèd. Oh, si bagay yo rèd, bon pitit m tèlman bezwen djòb la, menm si se atè a yo pran m pou m bale, pase twal mouye, m ap fè l. Bon, m tande patwon t ap pale di li bezwen kèk moun, but m pa konnen, m pral eseye pale avè l. Ooh, kòmanse al pale a patwon an pou mwen pase ba yo twòp pou mwen pitit, m bezwen djòb la. Ou si w ap anvi tande patwon sa? Ah, Si m ap, kèlkeswa jan patwon an te ye a, patwon an te mèt pale di, li te mèt pale rèd. Dayè m konnen bòs yo tou, yo toujou frekan. Depi yo nan yon pozisyon pitit, yo toujou ap gade moun. Nenpòt jan l ye pitit m ap pran l. Kèlkeswa, te mèt se pou deyò a la m ap pran l. Bon te mèt se pou pye l, pou m siye soulye nan pye l m ap pran l pitit. M tèlman bezwen travay. Ou pa konn pwoblèm mwen la a non madanm. Pito kòmanse antre anndan w al pale a bòs ou an pou mwen, pase jan m wè bagay yo la fò m jwenn ti djòb la. Degaje w madanm. Antre. Ya bòs la okipe avè moun anndan an. Lè moun nan soti. Non w ap pale avè l. But li di m ka rantre? Ya lè l fini w ap ka rantre. Mèsi Bondye pitit pase e sèl ti espwa sa m genyen bagay yo twòp pou mwen. Apre sa sa k rive madanm ala bèl. Travay. Bye. Travay ou konnen. Apre sa anyen ankò. Lekòl, travay sèlman. Ya mèt antre wi. Bon, m fè yon antre tande. N ap wè lè m soti. Bonne chance. Mèsi chérie. Ok. Bonswa. Bonswa, ou kapab chita. So, m ap regle kèlke dosye la, m ap vin sou ou. Ok, mèsi. De rien. Bonsoir madame. Sa w di w gen ankò? Ou gen biznis? Ki biznis? Jan m wè w ye la, ti pwa ti bwa pye w tou chèch, ti figi w tou blanch, kounya m tande w gen biznis. Ki ey kanpe w menm! You! Bien sûr, c'est moi. Fon ti kanpe m ba la. Fon ti retounen. Kapab fon ti chita. Bon, pou byen di w, nan vi sa, gen plizyè kafou ladan l. Pafwa gen kafou ki pozitif, gen ki negatif tou. Ou kontre ak tout sòt de moun. Men grann mwen te toujou di m konsa, piga w janm rann mal pou mal. So, m kapab sonje tout sa k te pase yo, men sa pa vle di ke pou m aji nan menm sans ke m te aji ansanm avè w la. E pou byen di w, m ap fè w jwenn travay la. M ap ba w website lan jodi an menm pou w fill aplikasyon an, epi m ap ba ou kat mwen. Depi w fin fill aplikasyon an, jis rele m, epi lendi pou kòmanse travay. Ok? Sa se, sa se, sa se website lan. Sa se nimewo pou chwazi an, lè w rantre sou website lan, epi sa se kat mwen, ou kapab rele m, depi ou fin fill aplikasyon an rele m epi lendi pou ka kòmanse travay ok. Ebyen ok, mèsi anpil. M eskize m wi pou dènye fwa a. Non, Sa vrèman fè m mal. Bondye te gentan padone w deja. Mèsi anpil. Ok, pa bliye fè sa. Dakò. Depi w fin fill li, epi rele m ok. Ebyen ok, m ap rele w. Mèsi bokou.